Si lapriyè se kle ki louvri tout pòt, lave men souvan ak savon, respekte prensip lijyèn, se kle ki ka fèmen pòt pou kowonaviris pa rantre sou nou. Si w konn fimen, fè on kanpe. Redui sou kantite alkòl w ap konsome. Pou defans kò a ka reziste lè kowona ap atake, fò w byen manje. Konsome fwi, legim, pwason, byen kwit tout vyann w ap manje. Vyann blanch ou jwenn nan volay, tankou poul ak kòdenn, pi konseye toujou paske yo kwit pi vit. Lematen, pran 15 minit solèy. Nan reyon solèy la gen vitamin D. Ayisyen, moman yo pral difisil. Mete prensip, fè ekonomi, pa depanse ti kòb nou nenpòt jan. Lè gon sant tretman kowona nan kominote w, li ankò pi bon. Pa atake l. Si w gon pwoblèm, se la w ap kouri. Pa koute vye nouvèl k ap fè tèt nou cho, tankou fèzè k ap fè bri kouri, kòmkwa yo ta ka pran maladi a nan vyann poul. Doktè yo di se manti, ekspè yo di se pa vre, se pa vre. Si nou swiv tout konsèy sa yo, n ap gen viktwa sou kowona.